swen nou, jan pou ta pran swen nou, se apre nou jwenn telefòn nan. Pou twò make nou yon stil, pou lè w vin mete tout move lide yo nan tèt mwen. Mwen menm nan prizon, tout sa m te ye, e sa l ta sipoze ye, e sa l ye toujou ye. M di nèg la tèlman fè tèl jan, epi l fè l. Pa di w ki nenpòt jan m ap soti. Ki jan pou m te di w ankò? Pa di w ki nenpòt jan m ap soti. Jan m ap soti a e jan moun pa ta janm panse m ap soti. Lè sa y ap sezi. Y ap di, o, gade yon nèg, yo di chimè gang si se lòt bò. E sa m konnen yo pral di. Ou wè, moun ki pi mal la, e li k pale w mal ann Ayiti. Moun ki pa ka manje anyen menm. Bouch moun sa a pa ka fè m fè bak. M gen dwa vini, m fè yon erè, m pa respekte dwa granmoun mwen, yon vakabon ban m bal, apre sa, ki kote m te ka pran bal m vin nan prizon? Non, pinisyon m ye la, epi tou m pa vin nan prizon la tou. M vin lopital, pye m bon la aktyèlman la, m pral soti. Bon, m ap toujou wè lòt mwa k ap vin nan, m ap soti. Lòt mwa k ap deyò la, k ap vini la. M ap. Mwen gen bagay m pa menm di w, lè yo tande nan nouvèl. Lè yo tande nan nouvèl, ou menm w ap gentan tande. Lapolis. Gen bagay m p ap di w. Jan nou gratè sa a, m fin di nou yon bagay nou plede.